Bonjou tout moun, kòman nou ye? Jodi a son plezi li ye pou m avèk nou. E gen anpil moun ki pran plezi ap pataje videyo, ok, son bèl inisyativ de sa k ap pase Ayiti an. Men gen anpil moun tou se plezi yo pran pou yo pale nenpòt bagay sou Facebook. M santi Facebook sa, se kòmsi m ta kapab di son koupab li ye nan bagay sa. Alò se yon jèn gason ki pibliye yon mesaj ki vrèman enpòtan, li mande pou moun pataje l pou li, e se si gen anpil moun ki kòmanse pataje l, gen anpil moun tou ki pa pataje l paske se pa bagay rabòday, se pa yon bagay m kapab di ki gen bagay pou moun ri ladan l, se pa bagay kote y ap pibliye videyo pòno, se pa bagay sa, anpil moun pa pataje l men se yon bagay ki konsène nou, ki konsène peyi nou, ki ap bon pou tout moun. Avan m al pi lwen, paj sa, si yon moun poko abone l, ou mèt abone l paske se yon paj ki la pou enfòme w, ki pou edike w nan anpil bagay. Alò kisa nou pral di, nou pap site non misye, men l kite nimewo telefòn li. Kisa misye di? M pral li mesaj la, paske m konnen gen anpil moun nan peyi nou domaj ki pa konn li, gen anpil moun tou ki konn li, ki ap annik wè mesaj la k ap pase sou li ki p ap li l, alò m oblije fè videyo a, m oblije fè videyo an pou m pataje l pou misye, pou l ka rive kote l dwe rive a. Non sèlman mwen, m tèlman pataje mesaj sa pou misye, alò m panse Jovenel gentan wè l deja paske m pataje l menm sou paj Jovenel, lè l fin pibliye yon bagay nan kòmantè yo, m pataje menm sa misye di a. Alò kisa misye di, san pli tade? Misye di konsa, sa mwen pral di a, mwen p ap di l pou mal, se jis pou sove lavi malere k ap viktim anba men sanfwa ni lwa yo. Si kidnapin pa soti andedan PHTH, li ta sipoze jwenn solisyon pou on semèn. Misye di, mwen se yon pirat nan sistèm enfòmatik, kreye e manipile anpil materyèl teknoloji. Si sa enterese pouvwa Jovenel la, la fè m konnen, paske lapèn Ayiti se lapèn pa m. Misye di, pou met fren, pou met fren a 90 pousan nan sa peyi m ap andire jodi a, n ap gen bezwen materyèl sa yo. Sèlman, m t ap gen bezwen 5 polis, 5 polisye ki pa nan patipri, ki gen konsyans de eta nou ye la. Sèlman m t ap ba yo yon fòmasyon nan 2 zè ou 3 zè de tan. Misye di materyèl n ap bezwen. Misye di n ap bezwen 2 dwòn espesyal militè. Alò, si gen anpil moun ki pa konn sa k dwòn nan, e nan videyo a w ap wè l. Dwòn nan se yon sòt de ti aparèy volan. A di yon ti aparèy yo fèt tankou yon ti elikoptè oubyen yon ti avyon kèlkonk. Alò pou m esplike nou byen, e li gon kamera ladan l epi avèk yon kontwòl ki nan men w, ou fè l moute anlè. Epi li, m gen dwa pase la, dwòn nan anlè tèt mwen, l ap fè, l ap wè tout sa m ap fè epi m pa janm konnen si l anlè tèt mwen. Misye di n ap bezwen 2 dwòn. Misye di y ap bezwen 6 telefòn satelit ak tout kas yo. Y ap bezwen yon telefòn fiks ki p ap an rapò ak okenn rezo telefòn, sa vle di Digicel, Natcom. Misye di note byen paske m sispèk yo ka nan konplo a tou. Alò m pa konnen. But ou pa janm konnen tou. Misye di y ap bezwen yon òdinatè. Yon bon òdinatè, tankou yon Mac, yon bon bagay. Misye di y ap bezwen yon tablèt militè. Y ap bezwen 6 parabal, sa vle di 6 jile pa bal. Y ap bezwen 6 9 milimèt oubyen 63 80. Bon, m pa konn zam byen. Misye di y ap bezwen 2 M14 snaypè. Misye di y ap bezwen 6 AK 47 full automatic. Nan videyo a n ap wè tout bagay. Misye di y ap bezwen chajè plis minisyon. Misye di y ap bezwen 2 kamyonèt 4 pa 4 blende. Chak pòs polis ki gen nan peyi a ap gen yon telefòn fiks. Nenpòt moun yo ta kidnape, l ap jis rele nan pòs polis ki nan zòn li an sou nimewo kidnapè yo rele l la, epi lapè ap etabli nan peyi a. Jan tout lòt peyi fè l la. Si nou gen kontantman, nou ka fè Ayiti bèl pou touris vin pran plezi san kè kase. Misye kite kontak li. Anvan m bay pwendvi m, m ap bay kontak misye ki se 12 39 257 49 61. Bon, m pa konn nan ki peyi misye ap viv. Misye di pou yo rele l sèlman. E l mande pou yo pataje mesaj sa pou l rive nan je yo. Se sa misye di nan mesaj la. Alò ki pwendvi pa m nan mesaj misye an? S on bagay ki vrèman enpòtan, s on bèl inisyativ si yo ta rele misye, si gouvènman Moïse, si se pa menm yo menm ki nan konplo a, si yo ta rele misye pou yo kolabore avè l, pou yo ede ti pèp malere an, mas la. Alò kisa m ap di? Imajine w menm Sendomeng, m panse gen anpil moun ki pase Sendomeng, k al viv Chili, k al viv Brezil, k ap viv Etazini, k ap viv nan tout gran peyi. E gen moun k ap viv Sendomeng la toujou, ki konn sa m ap di an. Sendomeng, yon moun mouri jodi a, yo pa bezwen wè kiyès ki te tiye l. Si yo di w 6 jou y ap jwenn moun ki te tiye l la, y ap jwenn li. Akòz de kamera, tout lòt bagay. Ke m gen yon videyo m pral pataje tou sou kamera. 6 jou y ap jwenn moun ki tiye l la. M pa ta bezwen di w si y ap kidnape moun e pa krèy konsa, si yo t ap gentan jwenn tout moun sa yo, epi lapè t ap gentan etabli. Si Sendomeng ki tou prè nou an vwazen nou mezanmi, ann serye, ki wonte sa ye? Sendomeng ki tou prè nou an, fè yon fason pou l met, pou l met pèp li an, yon fason pou yo, pou yo byen viv. Poukisa nou menm nou pa kapab? Tout lòt peyi fè l, poukisa nou menm nou pa kapab? Hein? Nan Karayib la la, imajine w, sèl Ayiti ki nan eta sa. Ann serye mesye. Ann serye. Poukisa n ap fè sa? Antouka, e, m pa gen anpil pou m di. Sèl sa m ap di, pran konsyans. Pataje videyo a mezanmi. Moun ki wè l sou YouTube, pataje l e sou Facebook, sou Instagram, pataje l sou Twitter, pataje l menm sou tout kontak WhatsApp ou, pou yo li l, pou yo pataje l. M panse si nou ede misye fè travay la, mwen menm jan m ka ede l la, m gentan ede l fè l. Si nou ede l fè sa, pataje mesaj la, m panse bagay yo ap rive jous nan zòrèy gouvènman. E m panse ap gon solisyon kanmenm. On bagay pa ka, prèske gon mwa nan yon peyi, jiska mentnan yo poko ka jwenn yon solisyon. Hein? Kòman fè bandi ap rele sou telefòn negosye ou pa ka detekte kot bandi sa ye? Ki bagay sa? M santi nèg yo nan betiz yap pase nou. Kisa Conatel itil nan peyi sa menm? M ta renmen konn wòl Conatel. Ki wòl li? Ann serye. Antouka mesye e fè travay la. Gen fason pou pèp la viv byen. Se yon peyi ki resevwa anpil lajan, epi se nou ki pi mal. Gen fason pou nou viv byen. Yon moun ki poko like paj sa, ki poko abone nan paj sa, silvouplè m ap mande nou abone paske m la pou nou, pou m ban nou enfòmasyon, pou m edike nou. Paske m gen anpil bagay pou m pataje avè nou, m panse si yo aplike yo, m panse ap gon souf nan peyi a. E se si ede misye pataje mesaj la, paske m pa konn non l, m pa pran, m pa pataje non l tou, m just pataje nimewo telefòn li an. Men ede misye pataje mesaj la pou l rive kote li dwe rive a. Mèsi tout moun, pa bliye abone epi pataje. Mèsi.